pral prezante nou 13 règles d'or pou w kapab heureux, heureuse nan koup ou. Premye règle d'or, ebyen se pa janm mete nou an kolè an menm tan. Sa vle di nou genyen yon ti diskisyon, epi mari an monte, madanm nan monte, lè ke nou tou lè de a nou mete nou an kolè, ebyen sa kapab fè nou yonn kapab di yon lòt yon mo ki pa fè l byen, ebyen sa kapab mennen genyen batay, sa kapab mennen ke yonn fè yon malè sou lòt, ebyen se sa k fè li bon, lè ke ou gen yon pwoblèm, nou gen yon diskisyon, se nòmal pou nenpòt moun kapab an kolè, se tout dwa l pou l an kolè. Si mari w monte ebyen ou menm ou bese, lè ke li fin monte l monte l monte epi apre sa l ap bese, epi apre ou kapab rele l nou chita nou pale. Men lè ke nou tou lè de mete nou an kolè, ebyen li p ap bon pou fwaye nou. Sitou si nou gen timoun pou timoun yo ap swiv imaj sa de nou, ebyen li vrèman p ap bon pou timoun yo. Ou menm tou ki gen relasyon, sa vle di se renmen ou renmen avèk moun, nou mennaj, ebyen se menm bagay lan tou, e pa monte ansanm. Lè yonn monte, ou menm ou bese. Dakò? Dezyèm règle d'or, pa janm, pa janm diskite an piblik. Nou gen yon pwoblèm ebyen jere pwoblèm nou an prive. Moun deyò pa bezwen konnen sa k ap pase anndan fwaye nou. Pa joure an piblik avèk mari w, pa joure an piblik avèk mennaj ou, pa joure an piblik avèk madanm ou. Nou gen yon pwoblèm, rantre nan chanm nou e pa fè sa devan timoun yo tou, rantre nan chanm nou pou nou diskite de sa n ap diskite a, oubyen si timoun yo deja dòmi, nou kapab chita ansanm nan salon an epi nou diskite sa nou ap diskite a san ke yonn pa ensilte lòt. Twazyèm règle d'or, pa janm rele, kriye fò, pale fò ansanm avèk patnè w la, amwen ke ta gen yon pwoblèm nan kay lan, w ap rele fò pou jis pou kapab fè l fè atansyon, oke, pou kapab gentan fè li sove vi l, oubyen si kay lan ta pran dife, ou kapab rele l byen fò pou w kapab fè l soti. San sa, si se yon bagay n ap diskite, ebyen, pa kriye sou moun nan, li pa timoun ki rete avèk ou. E se pa sèlman mari oubyen madanm, ebyen mennaj ou tou, pa rele sou mennaj ou. Si depi nan renmen ou kòmanse ap rele sou li, e lè nou marye menm, oubyen si nou plase nou nan kay, se pi mal, oke. Katriyèm bagay, ebyen, fè yon fason pou yonn toujou fè lòt plezi. Nan sa ke w ap mete, nan sa ke w ap di, nan fason ke ou ye nan kay lan, nan fason ke w ap fè travay nan kay lan, nan fason ke w ap pran swen timoun yo, nan fason ke w ap pran swen mari w, nan fason ke w ap pran swen madanm ou, ebyen fè yon fason pou nou yonn nou kapab fè lòt plezi. Senkyèm règle d'or, ebyen fè yon fason pou w kapab egzèse sa ki rele dezenteresman oubyen dezatachman ansanm avèk yon bagay pèsonèl chak jou ki ap pase, ebyen sa ap vrèman yon bon bagay li ap ye pou fwaye w. E lè ke ou gen bagay pèsonèl ou toujou ap regle, ebyen gen de mank ki kapab genyen nan fwaye w. Sizyèm règle d'or, pa janm retounen sou yon bagay ki te pase nou, swa pandan ke nou te renmen, oubyen pandan ke nou marye, oubyen pandan nou renmen an, gon bagay ki pase, oubyen pandan ke nou nan plase, n ap viv ansanm nan kay lan, bagay lan li pase nou, epi toutan ou gen yon ti pwoblèm ansanm avèk moun nan, ou toujou ap repete l, ou toujou ap repete l. Gen moun ki pa janm bliye. Gen moun ki pa janm renmen bliye lè moun nan te fè l yon bagay, menm si li di ke ebyen mwen padone w, epoutan padone sa li pa yon vrè padon, a chak fwa li gen yon pwoblèm avèk moun nan, li retounen sou menm bagay sa. Ebyen fwaye a kapab bwate nan sans sa, oke. E lè ke ou gen yon bagay ki te pase avèk mari w, madanm ou, nou pase yon trè sou sa, nou pase yon trè, nou fini, nou pa tounen sou li ankò. Pa janm fè remak dezagreyab sou moun sa ki nan vi w lan. Pa egzanp, wi ou kapab di moun nan gen yon bagay ki pa fè l byen, men c'est le ton qui fait la chanson. Pa egzanp, si m penyen jan m penyen an la, epi pou mari m vini, ah, vye penyen sa pa fè w byen, li jis di m sa yon fason, la li kap fè m mal jan l di m li an. Si li vini li di, ah cheri, e si w te fè penyen an tèl jan, li tap fè w pi byen wi. La, si m fache, se paske m son yon enbesil, m son yon moun ki vrèman enbesil, si m fache. Men si moun nan li vini li di w sa, ah, vye penyen ou pa m pap penyen yon seri vye penyen, oubyen gade gwosè fi a, li pap chache anyen pou l fè, tout tan se chita lakay, chita lakay, ebyen la ou blese moun nan, ou kapab vrèman blese l, sa p ap fè l plezi, pa fè jan de bagay sa yo ansanm avèk ni mari w, ni madanm ou, ni mennaj ou. Konn kijan w ap trete moun ki nan vi w la. Huitième règle d'or, ebyen pa janm sòti san ke ou pa kite yon ti mo pou mari w oubyen pou madanm ou, sitou si li pat la wap sòti, ebyen ou kapab jis kite yon ti mo, ou ka ekri l sou WhatsApp, se sa ki alamòd, ekri l sou WhatsApp, si toutfwa ou pa ta gen entènèt ou kapab ekri l kite yon ti mo pou li, di l, bon cheri mwen sòti wi mwen al tèl kote, m pa konn nan ki lè map vini oubyen map vini a tèl lè. Kòm ou pa la mwen ekriw mwen kite sa pou ou. Epi pa neglije di moun nan yon ti mo damou aprè ke ou fin kite nòt lan pou li, oubyen aprè ke ou fin voye mesaj la, ou fin dil sak pase a, pa ezite kite yon ti mo damou pou li, sa ap vrèman fèl anpil anpil plezi, fè sa pou mariw, fè sa pou madanm ou, e menm pou mennaj ou. Menm si nou pap viv nan kay, e si ou gen mennaj ou wap sòti epi ou pat gentan konnen ou tap sòti, ou kapab fè menm bagay lan pou li, voye yon mesaj pou li, pou w fè konnen ke wap deplase e pa neglije kite yon ti mo damou pou li. Dizyèm règle d'or, pa janm rankontre avèk mennaj ou, pa janm rankontre avèk mari w san w pa di l kèk ti mo emab, kèk ti mo dou, pawòl womantik ki kapab fè l byen, ki kapab fè l kontan pandan ti tan sa ke li ansanm avèk ou an, Pa ezite fè sa, pa neglije fè sa. Tout sa yo ap kenbe fwaye nou an sante, l ap kenbe fwaye nou blende, l ap kenbe fwaye nou djanm djanm. Onzyèm règle d'or, ebyen, mwen konnen gen moun ki pa kapab fè l, gen moun ki vrèman rankinye, rankinyè, ebyen pa janm kite solèy kouche pou w dòmi avèk mari w. Pou nou leve, epi pou nou te gen yon ti diskisyon pou pa pale ansanm avèk moun nan, pou nou pa pale, nou fache, nou rete tou fache, w al kouche bò kote madanm ou, ou rete tou fache. Pa janm dòmi sou kolè nou yo, pa janm dòmi sou kont nou yo. Lè nou gen yon ti kont, toujou fè chanm nou tounen tribinal nou, oke. Lè ke nou kouche nan sou kabann nou, pale ansanm avèk mari w, pale ansanm avèk mennaj ou, Pale avèk madanm ou pou w di l sa ke li fè w ki pa fè w plezi e aprè sa nou pase eponj sou sa, nou fini, pa gen bagay zafè m leve demen si Dye ve ankò, m gwo gwo ansanm avèk entèl, mwen p ap pale, mwen p ap fè dejene, ebyen pa janm kite sa yo rive nan fwaye w. Douzyèm règle d'or, ebyen toujou sonje bon ti moman ke nou konn pase ansanm lè ke nou te renmen. Pa janm neglije pale sou yo dèfwa, ebyen sa ap nouri fwaye nou. Toujou pale sou bèl ti moman, sou ti bagay ki te pase nou pou nou ap ri ansanm, pou n ap bay blag sou yo, gade ti ansyen foto nou yo pou nou ap bay blag sou yo ansanm. Se vrèman, vrèman bon. Ebyen, lè konsa n ap gen yon entimite antre nou nan fwaye nou. Ebyen, sa ap pèmèt nou vin plis zanmi. Trèzyèm règle d'or pou nou fini. Pa janm bliye ke maryaj li onore par Dieu. Bondye pran plezi nan sa, Bondye renmen wè lè 2 moun renmen toujou sonje sa. Ok mwen di mèsi ansanm avèk ou menm ki tap swiv dezyèm kou nan katriyèm modil lan. Map ret tann ou nan twazyèm kou lan.